amour, kòman nou ye? Pa bliye si w pa channel la, abòne pou ka fè pati nan team Prestation Da. So guys, videyo jodi a se yon videyo ki yon ti jan diferan anpil, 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 anpil. M kwè se mwen k ap premye fè l nan YouTube homepage la. M panse se mwen k ap premye fè l. But, guys, ki videyo m pral fè jodi a? M pral fè yon videyo, m ap text tout, e pa tout. M ap text kèk nan atis ayisyen, ayisyèn mwen yo, pou mwen wè si y ap reponn text la. But lè yo reponn text la, m p ap bay repons yo nan menm videyo sa. Si yo reponn, ok? Si yo reponn. M p ap bay repons yo nan menm videyo sa. M ap fè yon lòt videyo pou m fè nou konnen si yo te reponn a si yo pa reponn nan kèk kesyon mwen te poze yo a. Gen ladan yo m ap poze bon ti kesyon, gen ladan yo tou m ap poze kèk kesyon pa menm fè sans. M ap text yo nan Instagram. Tout atis m ap text yo nèt jodi a, se nan Instagram m ap text yo. M ap text Roody, m ap text Rutshelle, m ap text Bedjine, m ap text Cadillac, m ap text prèske, ok, m ap pran 10 nan atis ayisyen, ayisyèn mwen yo, ok? M ap pran 10. M pa konn konbe fi m genyen, but m te gentan mete yo nan tablèt mwen. So kounye a sa m ap fè, m ap jis gade nan tablèt la epi m ap ekri non atis m ap pran avan yo. Ok, se konsa m ap fè videyo a jodi a. M ta swete l funny tou, paske gen nan kesyon yo ki ap yon ti jan messed up, ki ap yon ti jan, you know, ki p ap fè sans pou yo menm. Si pyès pa reponn, dezole pou mwen, but si yo reponn tou, m ap fè nou konnen, timoun. Ok? So sa m ap fè, m ap rekòde screen telefòn nan pou nou, pou nou ka wè Instagram mwen, epi m ap make non atis yo. So, premye atis m ap pran, m ap pran Kenny. Ooh, Kenny. So, timoun, m ap rekòde screen nan pou nou. Ok, screen nan ap rekòde kounye a, timoun. Now, sa m ap fè, m prale nan bagay la. E m ap ekri Kenny avan. Kenny Haiti, m gentan konn se konsa ke m tou gen nan bagay mwen an, paske m follow Kenny. Ok, Kenny, Kenny. Ok, men Kenny timoun, oh my God! So, m pral text Kenny. Sa m ap di Kenny, m ap di Kenny konsa, kilè l ap koupe bab yo, kilè l ap retire bab yo. Bab li gen yo, kilè l ap retire yo. Se sa m ap di Kenny timoun. Oh my God! Hou, premyèman, m ap di, hi Kenny. M ap di, hi Kenny. N ap wè tout sa m ap di a timoun. M ap di, hi Kenny. M ap di yon ti bagay ki nice, ok? M ap voye hi la ale avan. Now, m ap mete, mwen vrèman renmen tout mizik ou yo nèt. E m ap di l konsa kilè w ap retire bab la. Mwen vrèman video mizik. Ay, bagay sa messed up, bagay la. Mizik. E m ap mete yon ti bagay sa, m ap voye l ale. E m ap di l konsa, kilè w ap retire bab la? Kilè w ap retire bab la? M voye l ale, timoun. Ok, now sa m ap fè? Jan nou wè a, nou ka wè m te voye tèks la ale. Now, m ap stop rekòde a, m pral pran yon lòt atis. Premye atis la, se sa. Se Kenny. Now, m pral pran yon lòt atis. Kounye a, m pral pran Baky, timoun. Ok. Kounye a, timoun, ban m rekòde pou nou, pou nou ka wè ankò. Oh my God. Oh my God, l ap rekòde. So, sa m ap di, m ap klike nan mesaj la. M ap di, hi Baky. Hi Baky. Oh my God. M gentan konn kiyès k ap reponn nan videyo sa. M gentan konn kiyès. Si gen pou reponn, m gentan konn ki atis k ap reponn. So, m ap di hi Baky. M ap di konsa, yon sekrè. Ay, ay, ay. Yon sekrè. Mwen menm. Mwen menm avè w. M ap mete ki, èske se vre ou te avèk Niska? Èske, m ap mete èske ou te a Niska vre? Èske, piga moun yo joure m non Jezi. Èske ou te avèk Niska, Niska vre. Se sa m di Baky, ok? Se sa m, oh my God, piga moun yo al joure m non timoun. Anmwey, gade koze. Ok, ki twazyèm moun nan Jezi? M pral pran Rutshelle. Ok, men Rutshelle. M ap klike nan Messenger a. Ay, nan mesaj la. Sa m ap di la Jezi, tèlman m nèvez timoun. M ap klike nan mesaj la. Screen nan ap rekòde timoun. Now m ap klike nan mesaj la pou nou, paske m nan page Rutshelle la la, nou ka wè se Rutshelle. Ok, se Rutshelle. Now, sa m pral di Rutshelle timoun. N ap di Rutshelle, m ap di, hi Rutshelle. Ay, sa m mete la, hi Rutshelle. Rutshelle. Wi, bay tifi a avèk S li ekri Jezi. Rutshelle. M ap di konsa, èske, ok, sa m ta di l? M ap di, m di l hi Rutshelle, kounye a m ap di l konsa, èske w toujou sonje Roody? Èske w toujou sonje Roody? Nou wè sa m voye a la timoun, m voye l ale wi. Oh my God, timoun, èske nou pa ta vle wè yon dezyèm videyo pou nou wè yon atis text mwen, vrèman text mwen vre, nen joure m sal. Oh my God. Woo! So, ann ale pou yon next timoun. M bezwen wè bagay Instagram Bedjine nan. Ban mwen, m ap fè l avè nou pou nou ka wè si m wè l. Bedjine. Ou li la, officiel. M kwè se li sa, oh, ok, sa k anlè a m kwè se li. Li menm menm. Bedjine officiel. Li menm, yes, yes, li menm, timoun. Li menm. Ou, ok. Sa m pral di l, m pral di l konsa, ok, m ap di l konsa, hi Bedjine. M ap di hello Bedjine. Fò m chanje bagay la tou. M ap di hello Bedjine. Bedjine. Mwen, m ap di konsa, mwen vrèman renmen videyo. Mwen vrèman renmen mizik ou yo anpil, anpil. E m ap ba l yon lòt bagay pou m wè si l ap reponn timoun. Ok? M ap mete mwen. Oh my God! Ok, mwen vrèman renmen mizik, videyo ou. Sa? Videyo ou. Non, videyo ou yo. Non. Videyo. Ah, videyo ou. M pa vle fè erè tout timoun. Ou yo anpil. Anpil. Epi m ap di l konsa, èske se vre, èske ou renmen avèk Kadilak paske m wè w bo nan. Ok. Non, pou li menm m p ap mete sa yo. Kounye a m pral poze, paske m pran Kadilak tou. M pral poze Kadilak kesyon sa. Èske li bo avèk Bedjine? Paske m wè nan videyo l fè a yo bo bagay sa yo. So m ap kite sa pou Kadilak. But li menm, m ap mete bagay pozitif sèlman. M p ap mete vye bagay. Paske yon atis ki fèk ap vini, m vrèman renmen l anpil anpil. Ti mizik li yo enteresan, ok? Yo vrèman, vrèman, vrèman nice. So, pou Bedjine, se good. So, ann mete pou li, n ap mete, m ap mete yon lòt bagay, kisa m ta mete? Ou se yon bèl fanm kreyòl. I don't know, timoun. M ap just mete yon bagay pou moun nan, depi l ouvè tèks la pou l ta di, oh, wow. But, you know, kenpòt bagay, I don't know. But, bon, m just mete sa. Ou Mezanmi, e ayisyèn nan atò. M ap mete l an anglè. M ap di, mwen vrèman renmen mizik ki rele Kita Nago. Ay, Tata Nago. Konsa mizik la te rele? Good. Pou Bedjine m voye sa bagay pozitif sèlman, paske, you know, yon moun k ap fèk vini, ou pa ka ap detounen l dèyè, ok? Sa m mete pou li, ok? Kounye a, m ap pran Roody. Ya, m ap pran Roody, Roodboy. Ban m mete bagay screen nan pou nou ka wè ankò. Roody Roodboy la li menm gentan konnen. Si m di l yon bagay m gentan konnen, li ka answer, li ka reponn wi, but li ka reponn nan yon move sans. Ok, m pral di l hello, Roody. M ap di hello Roody, kòman ou ye? M ap di kilè w ap moutre figi pitit ou a. Ok, se sa m ap di l timoun. Kilè w ap montre figi pitit ou a. Si nou wè m pa fè videyo tout timoun konnen pyès nan yo pa reponn mwen, ok? Now, m pral fè pou yon next moun ki se Kadilak. So, ann ale sou bagay Kadilak la. M wè Kadilak. Èske se Kadilak ofisyèl la? Oh, sa m pa kwè e li timoun. Moun yo pa m p ap fè fake bagay. Sa m rayi a wi. Yo pa m p ap fè bagay fake non. Kadilak. Ou kwè se konsa Kadilak mete bagay li a? Kadilak, m pa wè pa l la timoun, nou ka wè tou sa m ap wè a la. Sa m parèt la la, se pa li, paske m wè 3000 sèlman. Sa pa Kadilak. Kisa m ta mete? Kadilak, kisa? Èske se konsa l ekri non nan bagay li a? Paske m pa gen sou Instagram. M mete l konsa. Oh, Kadilak Mesaje a. Oh, se li sa. Ya, li menm sa. Kadilak Mesaje a. Se li menm sa, timoun. Ok? Sa m pral di Kadilak, m ap di konsa, bonswa Kadilak, paske se yon atis m apresye tou timoun, ok? So, sa m ap mete, m ap mete bonswa Kadilak. Non, m ekri bonswa konsa. Konsa, timoun. Wi! Bonswa Kadilak. Kòman? Oh, bon, mete bagay la, vigil. Kòman ou ye? Ouh, kisa ankò? M ap mete, kisa m ta mete ankò, timoun? Bonswa Kadilak, kòman ou ye? Kisa ankò m ta mete, timoun, pou Kadilak? Bonswa, kòman ou ye? M ap mete, èske se vre? Èske se vre ou menm avèk Bedjine nou ansanm paske nou bo nan videyo? M ap mete yo pa degrennen. M ap ekri yonn, m voye l ale, m ekri yon lòt, m voye l ale. E pa bagay m ta sipoze antre ladan, but you know, you know. Èske se vre? Ay, bagay sa messed up. Èske se vre? Menm, ou menm avèk Bedjine ansanm. Èske se vre ou menm avèk Bedjine ansanm? Paske nou bo nan videyo a. Timoun, oh my God, ti bagay ta sipoze yo te ladan, non? But nou oblije. Anmwey, nou pral pran lòt atis. Kiyès n ap pran next? N ap pran J-Beatz. N ap pran J-Beatz, timoun. N ap pran J-Beatz. Ban m rekòde pou nou ankò, pou nou ka wè. Ann ale pou J-Beatz. Wi, J-Beatz. Li menm sa. Yes. J-Beatz, J-Beatz, J-Beatz. Now, N a klike nan mesaj pou J Beatz. Sa n ap di J Beatz, kisa m ta di? M ap di konsa, poukisa, m ap di konsa, pou J Beatz li menm, m ap di konsa, m ap di konsa, ok, premyèman, m ap di konsa, hello J Beatz. Hello J Beatz. Pa konsa l ekri afè l la non, mete l byen pou l ka bay li. Manman pa papa l tou, ok? Hello J Beatz. Poukisa, m ap di konsa, hello J Beatz. M ap di konsa, poukisa ou pa janm fè videyo avèk Blondine ankò? Blondedine, m tande se konsa non l ye, Blondedine. Blondedire? Wi! Ok, m ap mete hello J Beatz, kounye a m ap mete, ok, m ap mete poukisa ou pa janm, janm, oh, oh, janm fè videyo, videyo, wi, videyo avèk Blondedy ankò. Kiyès ki pral reponn mwen, Letènèl? Gen dwa pa gen youn ki reponn mwen, wi. Oh God. Next, n ap pran Flav. Flav li menm pa tèlman gon bagay wrong m ap di de Flav, you know, se yon ti atis m apresye anpil, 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 anpil. So, yeah. So, ban m rekòde pou nou ankò, pou nou ka wè tou lè bagay. And then apre sa, pou m ka montre nou sa m ap fè lan telefòn nan. So, Flav. M te gen Flav, wi. Ouch, men mwen sa m ap mete bagay la. Ok, Flav. Gen tan konnen se atis la sa ki la. M follow l. Ok. Now, m ap mete, m ap messenger, m ap mesaj li. Ok, m ap di, Flav pale anglè, wi, timoun. M ap mete an anglè, ok? Flav pale anglè. M ap mete, fò nou vire bay yo tou, ok? N ap mete sa an anglè. Ok, so m ap di hello, Flav. Ouch. You know, fò mete ti aksan. Jezi. Wi, hello Flav. How? Oh, bon, mete hello Flav la avan. How? Wi, sa m toujou ap mete how you doing? Hello Flav, how you doing? Ok, ok. Now, m ap mete, ok, I really, m ap di konsa, epi m ap tradui an kreyòl pou nou apre, timoun. I really love your music videos. They are so power. They are so powerful, like, you know. Ok, ok, m ap mete I really love. Ok. Mete hello Flav, hello, tout moun konn hello a. Mete how you doing, mete kòman w ye. And then apre sa, m di konsa, I really love your music videos. Mwen vrèman renmen music video li yo. And then m di konsa, they are so powerful, like you're strong, yo, m pa konn kòman yo di powerful an kreyòl, timoun, but yo like, yo strong, lè w tande yo, yo antre nan san w, ok? Se sa m vle di pa sa. And then m di konsa, I really love listening to them. Oh, m pa mete love la, non. Ok, m pa mete love la, but m bliye m pa mete love la, so yeah. M mete I really love listening to them. Mwen vrèman renmen tande mizik li yo, and then apre sa m mete one love. Nou wè tout sa m ekri yo, ok? So, yes. So yeah, se sa m di pou Flav. M ap pran lòt atis, m ap pran atis Tafa. Ok! An dèyè Tafa. Ok! Tafa, Tafa, Tafa. Bon, m stop avèk bagay ok sa non. Ok! Ok, Tafa. Tafa. Tafa Mi Solèy? Èske se Tafa sa? Yes, Tafa sa. Ok, Tafa sa. Sa m pral di Tafa? Ooh! Nou konnen Wandje, nou konnen Wandje vrèman, vrèman love Tafa. Wandje love Tafa, timoun. Sa m pral di? M pral di, bonswa Tafa. Èske m ta di l an kreyòl? Ya, m ap di bonswa, bonswa. Talè, ban m mande Wandje yon foto, timoun, paske m ap voye foto a ba li. Wandje di ok, timoun. Ok, m ap di bonswa, Tafa. Ouh. Bonswa, Tafa. Kòman ou ye? Oh, kisa pou m di l pou Wandje? Èske se vre l renmen Wandje? Ok, voye foto a. Ok, timoun, m ap mete èske l renmen Wandje. So, m ap mete, bonswa Tafa, kòman w ye? Èske w renmen Wandje? Just kesyon konsa, timoun. Atis la ap di, oh, kot tifi sa soti? Atis la ap di, oh, ki fout li? Kote l soti? But anyway, konsa m ap fè l, timoun. So, m ap mete èske w, ou èske w renmen Wandje? Ok, sa e Wandje t voye foto a ban m, timoun. Oh, m mete Wandje a byen pou l ka wè l devan je l. Wandje. Ok, se sa. And then now, m ap pral dèyè foto a Wandje voye ban m nan. Oh, men foto Wandje voye ban m nan, timoun. Ban m save li. Anmwey! Wi, nou pral wè foto a, timoun. Nou pral wè foto a. Men foto a. Bing! Ooh, m pral voye foto sa bay Wandje. Ay, sa m ap di la, bay Tafa. Send. M voye foto a bay Tafa, timoun. Lè l ouvè l, l ap di, huh? Ase pou Tafa, ok? Now, nou pral pran next moun. So, ban m rekòde pou nou ankò. Kiyès n ap pran next? N ap pran, well, next e dènye moun n ap pran pou videyo sa, timoun. Blondedine. Well, bon, m pa mete Dine ladan, paske l di l pa gen Dine. Blondedy. Blondedy. Èske se konsa l konn di l? So, Blondedy, ban m dèyè Blondedy la. Èske se konsa l ekri l tou? Yes, konsa l ekri l, timoun. Ok. Woy, sa pa Blondedy. Sa yon fo page li ye. Eh, men Blondedy, papa. Ok, Blondedy Shop gen 1 milyon, so, yeah. Blondedy Shop. So, m ap bagay li, m ap ekri l. Sa m ap di, m ap di, hello, Blondedy. Blondedy. Èske, m poko di bagay la. M poko di bagay la, m ap ri, timoun. So, m pral mete hello Blondedy. Èske dèyè a fake vre? Se sa m ap mete, timoun. Blondedy. M ap mete èske. Èske dèyè. Ok, m ap mete l byen pou l bagay. Èske dèyè a fake? Ay, fo. Fo vre. Dayè, sa k reponn, reponn, timoun. Pa kyè. Sa k reponn, reponn, ok? Se dènye moun pou videyo a jodi a. But n ap wè tout moun ki reponn yo, timoun. But si nou wè m fè videyo a, nimewo 2, konnen se sa. Videyo sa la m fè, gen yon atis kanmenm ki reponn mwen. So yes, timoun, se la n ap kanpe ti videyo a. M ta swete ti videyo sa te enteresan. Si nou bezwen tande tou, si nou bezwen ta wè si atis la reponn mwen, si w poko abòne, fè sa kounye a. So guys, pa bliye si w te renmen ti videyo a, ba l on like, kòmante anba videyo a, di m sa w te panse. Epi m ap wè nou lòt fwa, guys, nan pi bèl ti videyo. Bye!